Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen a yon moun. Mèsi, mil mèsi guys. Videyo jodi a, chak tan n ap di konsa, oh Léa, Léa, ou pa lage videyo foto maryaj ou yo, fè yon videyo a foto yo pou nou ka wè kijan maryaj ou te pase. Ok, m di, yes, m ap fè videyo sa, but fò mwen montre, fò m di nou kisa ki gen nan maryaj jwif. M pa ka just ban nou yon videyo konsa. Fò m eksplike nou avan poukisa jwif yo gen 3 bag, ok? Fò m eksplike nou poukisa lè jwif yo ap marye, se nan bag sa, se nan men sa yo mete bag, ok? Fò m eksplike nou sa avan pou mwen lage videyo maryaj mwen an, pou gen anpil kesyon pou nou pa poze, paske nou pral poze anpil kesyon si m just lage videyo a konsa. Ok? Pou m kòmanse, nan maryaj jwif yo gen 3 bagay ke nou menm nou fè, m pa konnen si kretyen yo fè, ok, ki primòdyal, nou sipoze fè yo, ok? Pou m kòmanse, premye bagay lan, se achte fi a. Ok, gason an sipoze achte fi a. Kòman l pral achte fi a? Fi a pran yon ti kabrit, li pran yon ti mouton. Poukisa pou gason achte li a? Gason an sipoze achte fi an avèk yon bag. Ki bag li ye? Se bag sa nou wè a, timoun. Men ni, guys, bag sa. Bag sa, se avè l mwen te marye a. Se yon bag san dyaman, ok? E jwif yo tou, guys, yo pa marye avèk bag ki gen dyaman. Yo marye yon bag senp. Ok, poukisa nou marye avèk bag senp sa? Se paske pou nou pa fè fi a gen yon fo entansyon. Pa egzanp, nou wè, li wè mari l achte yon dyaman pou li, ok? Li di, oh, mari m gen lajan, ok? M bezwen kay sa, m bezwen machin sa, m bezwen avyon sa. L ap gentan gen tout sa yo nan tèt li paske li wè mari l marye avè l avèk yon bag ki gen dyaman. But, si l marye avèk yon bag konsa, tout entansyon sa yo pa pral nan tèt li paske yon bag konsa pa yon bag ki chè. Ok? Ok? Premye bagay, se premye sa yo nou genyen nou menm. Jwif yo, kretyen yo pa genyen. Dezyèm bagay, kretyen yo pa genyen, nou fè yon kontra maryaj. Ok? Yon kontra maryaj. M ap gade yon ti fèy m te ekri pou m ka ban nou yo youn dèyè lòt. Nou gon kontra, sa ki rele ketouba. Sa rele ketouba. Se yon kontra li ye. Ou sipoze gen 2 temwen. Nou menm jwif yo, nou gen 2 temwen, men se 2 gason. Nou pa gen temwen fi, nou pa menm fè menm jan kretyen yo. On fi, yon gason, non. Nou gen 2 temwen. Poukisa temwen yo la? Yo la pou yo make sure ke bag sa mari w ba ou a, li vo plis ke yon dola. E pa kòb sa ki te gen nan tan lontan an, non, m pa sonje non an. Li vo plis ke yon dola. Ok? Temwen yo la, yo gade bag lan pou yo wè. Ok? Dezyèm bagay temwen yo fè, temwen yo la pou yo make sure ke tout bagay nan ketouba a byen ekri. E temwen yo la, ketouba a, se ketouba, m ka montre nou foto a, m pa konnen, m pa konn kote l ye. M te ka montre nou foto a, wi. Bon, m panse m ap chache foto a pou nou, pou m mete l pou nou, ok? Se kontra maryaj la. Nou pa fè kontra maryaj menm jan avèk kretyen yo. Kòm ak sivil, non, nou menm nou gen yon bagay, yon kontra maryaj. Kontra a, li siyen. Epi, fò gen 2 temwen la. Temwen yo, 2 gason pou yo ye. Kiyès ki konn temwen pou fi a, se papa fi a, temwen gason an, se papa gason an, oubyen yon lòt moun ki pwòch nan fanmi yo, ok, yo gen dwa pran. But, mwen menm, kòm mwen pa gen papa pou maryaj mwen, se yon moun, se yon mesye ki te fè temwen pou mwen. Timoun, nou pa imajine kisa mesye sa pran sou do l pou l fè yon temwen. Yon temwen, se pa kòm si yon moun ki vin kanpe dèyè yon moun, non. Li make sure, temwen an, nan maryaj jwif yo, se kòm si gen yon pakèt bagay ki ekri nan ketouba, si w fè mari w yon bagay, si w fè adiltè sou mari w, oubyen si mari w fè adiltè sou w, men konbyen kòb pou l peye w. Ou wè sa m di w? Mwen menm tou, gen de bagay si m pa respekte, men konbyen kòb pou m peye mari m. Se yon gran, gran, gran responsablite l ye. Sa vle di, si gon bagay ki vin rive ant mwen menm a Ben, se li menm wi ki pral vin peye w. Imajine w? Han. Se li ki pral vin peye w. On responsablite konsa, se pa kòm si yon moun konsa ki pral vin pran l pou ou. Se lalwa, li ekri, ou te siyen. Ou te siyen, si gen yon bagay rive, se ou k ap jere sa. Han, ou better la. Lè bagay la fini, cheri, lajistis ki prale, ou better la pou peye l. Imajine w, mesye a pa t konnen m. Li pa menm konnen menm je fèmen li di ok, l ap fè temwen pou mwen paske m pa t gen moun ki pou temwen pou mwen. Paske papa m mouri, pa gen moun ki ta pral pran responsablite sa pou mwen. Li pa menm konn si se yon bagay serye m fin regle menm. Si se m pa t renmen Ben vre apre sa pou l al peye tout kòb sa yo pou mwen. Han! Wè li pran responsablite a. Temwen nan jwif yo, se pa kòm menm jan ak temwen kretyen yo, ou marye fini, si w gon ti pwoblèm a mari w, ou rele temwen an, dèfwa temwen an pa menm, dèfwa ou fin marye ou pa menm tande temwen an menm. Ya, se pa konsa jwif yo ye. Temwen an gen responsablite pou pran. Si Ben fè adiltè sou mwen, li gon kantite kòb pou l peye m pou m divòse l. Ou wè sa m di w? Gen de bagay, si Ben gen lajan, li pa vle ban mwen yo, m sipoze divòse l pou l peye m. Se yon kontra li ye. Ok guys, m pa konnen, nou pa gen sa nan kretyen yo. Epi tou, twazyèm bagay ki gen nan maryaj lan, fòk nou konsome maryaj la, fòk nou ale nan, nou konn sa k rele konsomasyon. Ok, m pa bezwen vin di l, petèt gen nou te gen dwa chita avèk timoun ap gad videyo Lea, paske nou konnen Lea pa pral di anyen k ap deranje timoun yo, m pa pral vin di nou. Fò nou konsome, ok? E sa k fè, aprè maryaj lan, m ap wè, m ap montre nou, m pa konn si foto yo p ap twò long, m ap montre nou aprè maryaj yo, lè nou menm a Ben nou fini, tout seremoni fini, n ap mache, yo mennen nou nan yon ti chanm, m pa kwè yo ta pral fè foto devan ti chanm nan, I'm sorry guys, nou p ap jwenn sa. Yo mennen nou nan yon ti chanm, pandan moun yo chita nan resepsyon, ok, yo mennen nou nan yon ti chanm, gen 2 moun ki chita devan ti pòt la. Sa vle di gen 2 temwen tou. Gen 2 temwen ki chita ke, pou yo make sure ke se nou 2 a ki te antre, se nou 2 ki sòti. Ok? Sa vle di nou 2. Pa gen lòt moun ki ka antre nan sa. Si yon lòt moun antre nan sa, sa rele divòs. Se poutèt sa yo make sure menm yo antre nou nan ti chanm nan nou 2. 2 moun chita devan pòt la pou make sure ke se nou 2. Sa vle di nou 2 ki marye a. Si gon lòt moun ki antre nan maryaj sa, ou pral peye cheri. Ok? E sa. Ok, yo fè nou al konsome maryaj la pandan moun yo chita nan resepsyon ap tann nou. Nou menm, lè sa nan al nou konn bagay yo, guys, m pa bezwen pale. Ok. Epi, ki rezon ki fè jwif yo mete bag nan dwèt sa? Rezon an, se paske yo di konsa, lendèks lontan se te dwèt maryaj li te ye. Epi, si yo mete l tou, se paske pou yo ka, yo santi ke dwèt sa, temwen an te gen dwa pa t ka wè l byen, yo mete l nan sa pou temwen an te ka byen make sure ke se bag lan, se pri an l vann, ou wè sa m di w? Se poutèt sa yo mete l nan dwèt sa. A wè nan maryaj Manache, manman Manache a tou, se nan dwèt sa. Se pou temwen an ka make sure, ou konnen dwèt sa, se, ou ka wè l pi fasil, e poutèt sa, se pa anyen ankò, ok? E lontan tou, se te nan dwèt sa yo te konn mete bag maryaj yo. Ok, poukisa se 3 bag nou gen? M ap eksplike nou kounye a la nan manman penba, poukisa se 3 bag? Paske, lè nou fin marye, ok, mari nou ban nou bag sa. Li ban nou bag sa pou nou marye a. Ok, li ban nou sa paske nou, se konsa pou nou marye, men apre li ta renmen ofri nou yon dyaman. Ok, mwen menm mwen gen 4 bag. Ok, mwen gen 4 bag maryaj, guys. Ban m montre nou. Ban m al chache lòt la tou. M al chache lòt la, guys. It's ok, men mwen. Men mwen, ya. Ban m montre nou. Mwen gen, mwen menm mwen gen 4 bag. Ok, mwen gen 4 bag. Poukisa m gen 4 bag? Lè m fin marye a, ok, lè m te fin marye a, lè m rive lakay mwen, Ben te fè m kado sa. Ben te achte sa pou mwen avèk sa, guys. Nou wè li byen? Men ni, e sa m te genyen lè m te fèk fin marye a. De sa yo Ben te achte pou mwen. De sa yo. Si n ap gade menm lè m t Ayiti a, e bag sa ki te nan men m. Se li m mete lè m pral Ayiti. M pa mete lòt bag mwen, ok? Mete sa. Lè m ap mete yo, lè m ap mete sa, nou wè l mete 3 ansanm. Mete ni sa tou. Mete sa nan mitan. Ban m montre nou. Lè m ap mete sa, mete sa k pa gen anyen an nan mitan. Oh, sorry. Mete sa dèyè. Sa k pa gen anyen an. Epi tou, mete l konsa. Si nou te wè menm Ayiti, se sa k te nan men m konsa. Ok? E lè m isit, mwen mete sa. Sa, kijan fè m gen sa? Lè m montre nou sa, men bwat li. Men bwat sa, guys. Èske nou wè byen? Nou wè li, guys? Èske nou wè? M pa konn si nou wè. Kijan Ben fè achte sa pou mwen, guys? M panse nou wè l, m pa konn si nou wè byen. Kijan Ben fè achte sa pou mwen? M te gen sa, lè m fin marye a, ok? Lè m antre lakay mwen, lè m antre lakay mwen, Ben ban m sa. Epi sa li menm, kòman m fè genyen l? Se li ki te nan dwèt mwen talè a, m ap remete l back. Mwen gen sa, se lè m fin akouche, ok? Lè m fin akouche, Ben wè m fè yon pitit gason. Li fè m kado sa, guys. Ok? Li fè m kado sa. E sa fè m gen 4 bag. M gen sa, lè m te fin marye a, e sa, lè m fin akouche a. Paske nan relijyon jidayism lan, nan relijyon jidayism lan, lè w fin akouche, mari w gen yon kado pou l ba ou. Depi w fin akouche, mari w dwe ba w kado, guys. Depi w fin akouche, mari w dwe ba w kado. Epi Ben te ban m sa. E li k nan men m lan. Ok? Epi m retire sa, m mete l nan men sa. Tout moun ki konn jwif yo, w ap toujou wè yo gen yon bag konsa nan men yo. Men gen sa ki mete l avèk sa, gen sa ki mete l konsa. Wè sa m di w? Mwen menm, lè m ap mete lòt sa, lè m ap mete lòt sa, kòm m wè sa ti tèt lan piti, m mete 3 ansanm. Men li menm, kòm tèt li wo li menm, m mete 2 sa yo ansanm. Ok guys? Se pou sa nou menm nou genyen 3 bag. Se sa fè m di l tou, se paske lè m te fè videyo jèn nan, m te di moun yo se sèlman bag maryaj mwen ki nan men mwen, menm bijou m pa t mete. Yo di m pa konprann, m wè w gen 3 bag nan men w, ou di e sèl bag maryaj ou. Ya, sa se bag maryaj mwen. Men, se bag maryaj sa, se avè l ou marye a, li menm. Apre sa, mari w ba w sa yo. Ok? Men li m gen sa. Guys, lè m fin akouche a, Ben ban m sa. M konn met sa. M met, moun ki konnen m yo toujou wè m a sa. M konn gen sa nan men m pi souvan. Ok, guys? M toujou gen sa. Kounye a m mete l nan bwat sa. Bwat sa la tou, wi. M pa t al pran l. Kounye a m mete l nan bwat sa. Lè m pa mete l. Lè m mete l, li nan men m, m mete sa nan bwat la. M panse n ap konprann, guys. Se pou sa nou gen plizyè bag. Se pou sa maryaj nou pa fèt menm jan avèk maryaj. Guys, m panse se la m ap kite videyo a. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li, epi kontinye abòne sou chanèl mwen an. Nou p ap regrèt, please, ede m pataje ti tèt videyo yo, guys. Epi, al swiv mwen sou Instagram ki se Léa Lapin 22. M toujou bliye di nou sa. Instagram mwen ki se Léa Lapin 22. Kounye a nou konn ki rezon ki fè jwif yo gen 3 bag, ki rezon ki fè jwif yo pa gen temwen fi nan maryaj yo. Epi nou konn tout bagay de jwif yo kounye a. Si nou di, si nou rive yon kote nou pa di nou jwif, se nou k pa vle, paske nou konn tout bagay de jwif yo. Pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!